Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Bon, jodi a m pote yon bon nouvèl pou nou. Men avan m ban nou nouvèl la, m ap swete tout bèl fanmi ak zanmi m yo bòn ane epi Joyeux Noël atrasado. Kisa l ye? Nouvèl la kisa l ye? Jan m te di nou an, ebyen, gon pakèt moun ki t ap poze m kesyon, Marco, kòman pou m fè pou m voye minit bay fanmi m ak zanmi m ki Ayiti oubyen Sendomeng? Ebyen jodi a, mwen vin ak repons la pou ou. Repons lan kisa l ye? Jounen jodi a, avèk Express Recharge, ou kapab transfere minit nan kenpòt peyi kote ou ye a. Konsa tou, ou kapab achte an gwo pou revann an detay. E sa w wè? Yon bèl biznis! Kòman w kapab fè sa? Ou anvi rechaje minit bay fanmi w ak zanmi w? M pral ansenye w. Kounye a la, epi pa bliye, pataje videyo sa, like li. Wait up! Nouvèl kote ki di loading nan, m ap klike sou li. Epi aprè n ap wè li ouvè pou mwen, ok, m fè cancel la paske m pa bezwen opsyon mande m nan. Sèlman m pral montre nou kòman pou fè pou kapab transfere minit bay fanmi w Ayiti oubyen nan lòt peyi. N ap gade li ouvè l ban mwen la, li ouvè tout done yo ban mwen. Epi n ap wè mwen gen sèlman 25 dola sou li. Kote ki di voye rechaj la, nou wè l, w ap klike sou li. Epi w ap wè l ap ouvè folder a ba ou, w ap wè make ki kote w ap voye, w ap voye minit lan. Ok, ki kote w ap voye minit lan. Epi w ap wè gon pati kote li di an kòmanse, kote ki di chwazi peyi an, chwazi peyi an, ou klike sou li, mwen m ap di Ayiti. Ok. E ou klike sou li, epi fè, ou fè rechèch, kote ki di enter country name on the code. Ou fè mete Ayiti. Ok. W ap wè li tou parèt avèk aryè kòd Ayiti an. Epi m ap mete nimewo an. Bon, sa se yon nimewo frè m ap mete la, ok, m ap transfere minit lan ba li. E, ann ale, ann ale. Wè la lè m fini, yo di m men ki konpayi nimewo an ye, ki se Natcom Haiti. Epi yo ba w, kote ou wè ki make kantite kòb la. W ap wè li gen 0.7, w ap wè li an dola. Epi mwen menm, m p ap voye 0.7, m ap voye 10 dola. Ok, m ap voye 10 dola. W ap wè li tou ban m konbyen efektif lan ye. Epi lè m fini, kisa m fè? M ap fè voye, ok. Epi sa w tande a tou l ap mache, l ap mache, l ap mache. E lè l fini w ap wè l ouvè pou kont li. Ok. L ap mache, l ap mache. L ap mache. Ok, w ap wè la, li moute avèk tout pri an. Sa vle di transfè a la, frè m nan gentan jwenn transfè a. Sorry, li fasil. Ebyen, kontakte nou kounye a nan nimewo sa ki se +56 9 52 19 40 95. Express Recharge se meyè aplikasyon ou kapab transfere minit oubyen rechaje kont fanmi w ak zanmi w, epi n ka fè lòt bagay toujou. M ap vin avèk repons yo pou nou nan yon lòt videyo. Word up!